Oh, sa k ap pase la? Sa gen la, Ismaili? Oh. A pa gen zam? Ey, dèyè, tout moun tout dèyè. Fò nou bouje la, m plat tèt nou. Ismaili, sa m wè la, sa l ye? Sa m wè la, sa l ye menm? Sa l ye menm? Ay, ay, mezanmi, si m pa rale zam nan sou medam sa yo, medam yo fè m kite wi. Yo di w nan lavi sa, si w ap fè yon bagay ou wè l pa bon pou ou, ou pa sipoze fè l. M ap kite l wi, fò m kite bagay sa. Sista, ou wè, èske w wè sa Ismaili fè m? Men li sou vye kabann mwen an, li vin moute, li vin moute a fanm. Avèk mari w? Mwen mari w la pa di m si l te gen madanm, si l te di m li te gen madanm, m pa t ap vin kote l la. Wozo, paske e manmzèl m te kenbe avèk mari m nan nan biwo a. Se sa l ap mache fè. An, enben. Men, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, nou pral travay, nou pral panse pou manmzèl. Enben, men ni wi, ou menm ou jwenn li nan biwo, men sou kabann lakay mwen, men ni sou vye kabann nan. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ann ale, nou pral travay pou manmzèl. Pa gen pwoblèm. M bouke, m tèlman bouke la. M pa konn kisa pou m fè ankò la non. Ay. Medam sa yo, ay, kounye a fò m veye zòm avè yo wi. Medam sa yo make figi m wi. Fò m kite bagay sa. Pandan yo kwaze avè m kounye a la, y ap mache, y ap mache pran m. M p ap mache non, m ap mache. M ap mache lannwit pou medam sa yo pa pran m. Poutèt si medam sa yo pran m, yo menm yo de a, mwen m poukont mwen, y ap kraze m. E m p ap janm mache san zam mwen. E sou zam mwen m gen espwa la. Oh shit! Premye fwa bagay sa rive m wi. E kaka medam sa yo ap fè, m ap sige pran toujou. Ay! Ay! Kot zam mwen? Mwen kwè zam mwen. Se vè sa, se vè sa m ap fè l kaka, m p ap ba l sèvyèt sa ankò non. M p ap ba li l ankò. Ay Dieu. Èske pou m pale silvouplè? Ah, ok, man. Konn tèt ou èdmi, man. Man. Dat m bay mesye sa yo fè yon travay mwen, apa mesye sa yo poko fè travay sa mwen toujou, man. Oh shit, man. Ah, e sa D-Y fè m, man. M pral nan kò D-Y, tande, m pral nan mouda D-Y, m pral moutre D-Y kiyès ki D-Y, tande. Kon misye fè travay la deja, wi, man. Sa manmzè dwe genyen, man? Apa m rele manmzè, men manmzè pa kanpe, man. Manmzè genlè tou èdmi m, wi. Waw. Man, fò m pran lari, m al nan kò D-Y, man. Bay D-Y fè travay mwen, man, vakabon ap mache toujou, man. E la bouzen an konn pase. Li pa pase lòt wout, e nan wout sa l konn pase. Ah, monchè, n ap tann bouzen la pase kanmenm pou y al nan kafe a. Depi w wè l fè lè sa, l pa ka pa pase, pa vre? N ap tann li kanmenm. N ap pran l kanmenm. Gade, apremidi a nou. Jodi a nou pa ba li chans menm. Li antre anndan biwo e li sou kabann. Jodi a e dènyè jou. Li ap respekte mari moun. N ap fè l konnen lè l wè mari moun. E pase yon bò, pase yon bò, epi. Ah, m santi m enève la. Li te dwa rive deja. Yo, D-Y, sa k gen la menm? D-Y, sa w fè m la menm? Kisa m fè w? M pa fè w anyen non menn. Oh, D-Y, m pa fè w travay mwen menm, travay la pa fèt menn. Ye, Shorty, de sa m ap di w la, m di w ti sa w te bay la twò piti menn, sa pa ka met 100 moun deyò, de sa m ap di w la menn. Mwen vakabon ap mache toujou menn, m pa fè w travay menn, mwen vakabon ap mache toujou menn. Men di m kouman m ap met sou kòb la, m rezoud pwoblèm nan pou ou, de sa m di w la. Ti kòb la twò piti. Menn, di m non menn, m pa prele menn. Bagay sa twò fò. M bay bòs la pou travay mwen menm, m wè vakabon ap mache toujou menn. A ti kòb sa w bay la monchè, pa ka jere travay sa. Li pa ka jere? Kouman w vle pou m fè menm? Ou vle pou m fè, w ap met sou kòb la ban nou, konsa pou nou kòmanse avè nou, nou fè travay la pou ou. Pa gen pwoblèm ansanm avè w, poutèt e travay mwen m bezwen mache wi menn. Epi w ap fè sa, w ap jere m. E vre? An m ap fè l ansanm avè w. Ou m ap jere m a misye menm. M ap fè misye pou ou kanmenm. Bon travay m ap ba ou. Bon travay w ap fè a? Sa l ye. Ebyen pandan travay la fèt menm. M ap ba w tout sa w bezwen menm. Pa gen pwoblèm. M konte sou ou wi. Yeah, kondisyon, kondisyon. Pa gen pwoblèm bòs la. Chòdi. Pa gen pwoblèm. Chòdi. Travay mwen bezwen mache. Ou pa sou mwen, si mèt la te sou mwen, m t ap pran zòtèy wi. Ah, konsa menm. Men. Oh, kèt. Men medam yo wi. Shit. Jodi a pa gen lechwa pou nou bay. Men bouzen sa m te di w. M pa di w. Jodi a e dènye jou pou ou. M kwè jodi a ou pa gen zam. Men valiz la. Sa e pa nou. N ap mete l kote nou. Ba li bag, ba li bag, ba li bag, ba li bag. Ba li bag. W ap kite mari ankò. Sa w ap fè? W ap mande padon pou li? Sa w ap fè? W ap sike pran mari w ap bay bag. Oh, manzè bouch ou pale. Oh, bouch ou pale. Kote w prale? Oh, gad valiz bouzen, e kouri kite valiz li. Gade pou wè sa, gade. Ata zanno l tonbe. Oh, ou wè? E sa l ap mache fè? Ou pa wè? Pran mari w men, ata kapòt li. Menm kan jodi a e dènye jou, l ap kite pran mari w. Fò nou kontre avè l. Pa Rezime, kijan nou chanje l konsa menm? Ou konnen misye, sa m bay manzè bon bay pou wè, kapab fè manzè ale, sa misye sòti la menm. Pa gen bay lakay ou. Men rezon, m p ap fè travay la non, kòm manzè a piti men m p ap fè travay la. Se sa m di w la. Travay la pase dat nan bay mwen. Mwen m di w travay la p ap fèt. Posib kanmenm wi. Ou di pa la. Degaje w. Sa m di w la piti. Chèk men, sa k te pase l di talè a? Se mwen manzè pase, li pase byen move. Manzè genlè twò èdmi mwen men. Waw, sa m pral fè la? Madanm mwen ban m vag, manzè chaje wi. Sa misye? Sa k gen mesye? Sa k gen mesye? Di m non. Sa k gen misye pou nou anba? Non, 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 rezon. Poze w tande. Lajan MC bay la twò piti, nou pa ka tire misye konsa, si y ap negosye, negosye pito. Ebyen pa gen pwoblèm non mesye, bon m negosye ansanm avè nou. W ap negosye? Men fè sa rapid non, si y ap negosye. Non, non, rezon, m di w poze w. Pa gen pwoblèm mesye, nou mèt fè sa pou mwen, ou konprann? Konbyen bòs ou ye, pa gen pwoblèm, wè jwi a misye. Men, rezon, fè twò kò, men. Sa m di w la, sa m di w la, men. Hello. Cheri, kote w ye la manmi? M ta renmen pou mwen ansanm avè w ta fon ti pale wi manmi, èske w ka pase bò kote m? Ou konprann pase jan sa te pase mwen konsa pou mwen gen tò, ou konprann? Sa vle di dam mwen wè w te jwenn la, li voye yon pakèt bandi sou mwen. Ou konprann? Si m pa t gen kòb sou mwen la pou m te negosye, bandi yo t ap fin ansanm avè m. Kisa?